Pou ede sipòte chanèl la, nou mande pou w ka like, pou w ka comment, pou w ka abòne, subscribe. Mèsi anpil, enjoy! Malè, poukisa w mize konsa? Manman toujou di pito mize pou fè bon komisyon. Kòman sa ye pitit gason m? Manman, nèg Wobè vle elimine tifi granma a paske l pa vle renmen ak Rafayèl. Men pou ki koze sa? Lajan Wobè genyen? Men l nan pòt la manman, ban m al fè l antre. Oh, bonswa papa. Ey ti Wobè pitit gason m. Manman ap tann ou lontan anndan. Ou mèt antre. Dakò. Bonswa manman. Bonswa gason m. Bay poul yo deyò. Ou pa gen dwa voye poul sa yo ankò jodi a. Wi. Vin koupe pat la gason. Hey gason! Pitit gason mwen pa dwa si w fout pran kay granma a. Granma ap fè yon jan pou di Raphaël lanmò. E ki papa sa gason? Mwen manman. Se pa jwe m vin jwe isi. Men se brase m vin brase. Mete kòb atè pou Rapatia. Pa gen pwoblèm manman. Men lajan manman. Robert mete 1000 dola atè pou Rapatia e m a di w kilè pou retire l. Manman, ti dwa kache yo m pa konn jwe tande. Gade ti gason, si w vle bagay ou regle nan bon ti mamit, obeyi san poze kesyon. Kote ti gason lakou a? Men mwen manman. Vin pase nèg Robert de ta pou mwen pase fè bouch Rapatia kouri dlo. Gason Robert, ale deyò. Padon manman m pap fè sa ankò. Robert! Robert! Malè sa yo kote ti gason? Kote ti gason lakou a? Men mwen manman. Al pran pipi kòchon pou vin diksyone Robert. Ooh, gadon friksyon manman. Se poko friksyon sa gason m pa pran jan pou kon pase nan katye Kamajori pou moun ka pa jwe pa menm rans avè w ankò. Ey, gason Robert, ou mèt ale avèk kouraj. W ap achte yon bèl bouk kabrit byen gra. Achte l san fè kout. E nan yon semèn, n ap ret tann ou pou n fin fè rès resèt lakou. E lè w ap sòti nan lakou a, w ap voye 500 dola. W ap di pou sa m pa wè yo. Menm si w tande loray gwonde, pa vire gad dèyè. Ok m ale. Ti fanm, kote poul la? Al lave men w malpwòp. Ou konnen byen ke m pa tolere w. Enben w p ap manje poul jodi a. Kòmsi ti fanm, ou pa konn jwe? Gade mòd jwèt m ap fè avè w la pou w gentan di m pa nan poul. E w konnen byen se avè w m gen pou m marye paske w fè twòp bon manje. M konprann. Depi gen bon manman, ti fanm se boul lò. Men nou menm gason, humm! Men non, mon ti zizye, goute sa. Mèsi kòmè. Waw! Gad on zizye! Gen bon sèl. Pito w sèmante si w te fè manman m, se avè w pou m marye. Kote ti fanm? Wi manman. Majori! Wi manmi. Vin fè yon ti pale a manman w cheri. Men mwen wi. Chita non pitit fi m nan. Majò, ou pral pran pòz ou malad. E n ap rele jenn gason yo youn apre lòt pou n wè kote yo kanpe. Men pitit fi m nan, si w te bay manman w chwazi, se ti michmich wi m t ap pran. Granma, m pa rayi l tou non. Ayayay mwen, ou pral pran pòz w ap mouri e n ap rele yo youn apre lòt pou n wè kote yo kanpe. Sa s on panse granmoun. Nadin, Ay, mon fè m ap depale. Majò, korije ti bouch ou tande. Ou jenn gengenn tankou m sanble granmoun. Ah granma, m ap jwe avè w. Al pran pòz w ap mouri e n ap rele w youn apre lòt. Kote demwazèl Nadin nan? Wi granma. M konnen isit la e ou menm ki pa pran lòd. Huh! Nenpòt moun ki mande pou Majori, di l malad. Poukisa granma? M pa t di w sa? M pa t di w sa? Nadin, m pa di w sispann poze m kèksyon? Yon jou w ap poze m kèksyon konsa, se ou w ap wè m ba w pa lavire m chavire machwè w dè tèt a w. W ap fè l vre wi granma. Kòm ou di Bib la di pa bay manti, E se sa ki fè m poze w kesyon. Hay! Ou wè jan l kanpe anfas mwen? Nadin, ou kòmanse ap fleri, men avan w bay donn ou an, m ap chavire machwè w dèyè tèt a w. Majori, avan w dekonpoze sou nou la, w ap bwè yon ti kafe? Mèsi, Nadin, mwen anfòm. Nadin! Wi, granma. Vin al achte yon ti dlo, yon ti glas pou mwen, pou m bwè yon ti dlo glase. Wi, granma. Vini pale, Nadin. Men mwen wi. Ou pa lave rad ou yo, e kòmsi m pran san pise anwo w. O, granma, m pa gen kilòt ou sou mwen non. Hey! Men Nadin ap met men nan, sa vle di, se kilòt mwen k santi pise? M pa di sa, granma. Ou pa kouri dèyè granmoun nan pou santi pise. Men ni wi. Paske kilòt santi pise. Ou pa wè, hey! W ap bougonnen m Nadin, anvan m vin chavire machwè w dèyè tèt a w. On timoun w ap fè levasyon depi men kounya la l soti pou l kale w. Bondye, se syèk la k fini vre. Pitit fi m nan rete jan w ye a tande pa chanje. Ok pitit mwen. Ay! Oh Bondye! Kot bagay sa prale? Bonjou granma. Bonjou pitit gason m nan, kouman w ye? Nèg byen granma. Ban m nouvèl Majo non. Ah Majo pa pote l byen menm pit gason m nan. Ayèrèswa, se lakanpay nou bat avè l pou l pase nwit lan. Lakanpay ou bat avè l? Ou p ap chita? Non granma, mwen p ap chita non. M ap rive pi ba la, lè m retounen n ap wè. Wey! Oke granma. Oh Fao sa kap fèt? Nèg la Michel. Chita non patnèm. Monchè, m pran nouvèl la menn. Majori malad byen mal. A misye ap di konsa la? Genlè w bezwen prepare kostim nwa w papa. Pou jan m tande, selon granma se tankou Majori pral bay chat wi. Kè w kontan? Se pa kè m ki kontan Michel monchè. Majori malad li pral mouri e pa vre? Ou menm ou pap gen pou w mouri? Li pral bouche tou pa w nan simityè. Ban m di w yon bagay, ou wè granma jan l granmoun nan? Kwè m, w ap mouri anvan granma. M ap mouri anvan granma? Michel, yo di w kite frekan. Majorite pi frekan pase w, papa. Piga w wont patizan. Wont? Poukisa? Ban m di w yon bagay, ou wè kouto ki bon nan kou poul la? Li bon nan kou kodenn nan tou, tande. An, paske Majori pa renmen w, se pou l mouri poutèt sa? Majori pa renmen m. Ou konn sa, ou konn sa trè byen l pa renmen w. Monchè, nonm se maladi mwen, tande frè pa m. Fè respè w tande papa. Rann m yon ti sèvis patizan. Lè w wè m, fè kòmsi w pa wè m. Michel, se onè mwen fè w, mwen pa lakou. Mèsi bokou. Ou pa bezwen fè m onè ankò. Ou wè si fanm mouri, li pou ou. Men depi fanm ta viv, li sipoze pa m. Men sa ap di konsa? Sa w pa al grate kote k ap grate w patizan? Grate kote k ap grate m? Sa m fin di w la, m siyen dèyè l wi bòs. Raphaël! Wi papa. Poukisa w pèdi tan w pale ak ti baka sa? Papa, si w pa pale ak yo konnen y ap disparèt wi. Se yo ki pral nan rakonte wi. Bon Raphaël, ou fò nan politik konsa, ou pa poze kandida w pou prezidan, bagay serye m t ap premye minis. Ey ti cheri, ey ti cheri, kè m bat plop plop plop. Pou jan boul sa gwo nan do w, fòk ou ta bouke vre a chak fwa ou fè yon pa. Se pa boul la ti cheri, se de boul je sa k nan tèt ou a. Dobosi al grate kote k ap grate w tande. Aprè na di nou pa gen chans. Mwen te mèt pa gen chans. Sa k genyen? Mwen se kòla, granmoun an fe. Men wi, m konn sa n bezwen wi. Ah, se kòla. E mwen n bezwen. Ah, vye granmoun an fe. E ti levanjil la n bezwen pran nan men m. Pa bon. Granmoun pa bon. Se sa. Isibòl, konbyen pasyan nou gen jodi a? Dòk, nou genyen 2 vant anfle, 3 je vire lanvè. Mwen poze w yon senp kesyon ou gentan ap fè melodi. Se paske chak jou pasyan yo vini san randevou, dòk. Pa rele divinò ankò. Sa w ap gade? Vòlè toujou sispèk. Ou pa mande doktè Jozafa si m konn pale de divinò isit la? Kote fòm tèt jenòm nan, si w konn se tèt chat? M poko menm poze l kesyon l gentan reponn. Matant mwen t ap dòmi anndan k mande konpè chen sa k bwè lèt la. Tanpri matant, pa pandje m tèt anba pou lèt la pa sòti nan tou nen m. Nikòl, ou a pwason, ki lèt ki mache vit nan mache anba? Y ap bezwen m pou yo lote m. Men ou menm, ou p ap bezwen al lote nan mache anba pou yo achte w. Ou wè klinik lan gen rad? Se tèlman w sanble ak chat wi Salma. Ey! Mesye dam, al fè travay nou. Oh papa Maxime! Ou malad nan peyi ou pa ka jwenn moun pou fè anyen pou ou ah! Bonjou granma. Bonjou kòmè. M malad, nou pa jwenn min moun fè anyen pou ou. Ok. Bonjou, granma. Ayè oswa m dòmi a yon sèl doulè pou t fè m mal. Gon lè m pral gen règ mwen ankò, dòk. Li pa enposib, granma, paske w pa sanble laj ou a. Jennonm yo te fè m 100 souf nan lari a. Otrejou m kouri dèyè yon ti jenn gason ki gen 21 lanne k vin koze m. Dòk, silvouplè, di m laverite, ou wè m jenn vre? Granma, fò w fè prekosyon pou w pa ansent. Vrèman. Pou ti mesye cho sa yo, m pral preskri w yon medikaman pou doulè vant lan. Vrèman. E genlè m pral mete w sou planin. Dòk, si m ta ansent ankò, m ta renmen fè marasa. Lè w fè règ, ou pa vin bòlèt, granma? Woy, depi Bondye rantre nan lavi m, gwo lide m yo ale, tyèlè m boule, e lespri m vin anpè. Granma, m ap wè w nan 3 mwa. Oke, pitit gason m nan. Vrèman. Bonjou dòk. Bonjou. Kisa w vin la jodi a? Dòk, pou m fann boul la m vin la. Depi kilè do w gwosi? Depi m jèn wi dòk. Jodi a m pral fè w yon operasyon, m pral fann boul la pou w ka mache dwat. Ou kwè si m fann boul la m pap pèdi nan chèlbè? Se kounya w pral chèlbè do gwosi. Enben dòk pa gen pwoblèm, fann boul la. Sa tisi. Mèsi anpil wi dòk. Ok Dogosi, bwè medikaman yo wi. Ok dòk, m a rele w. Ok, pòte w byen. Dakò. Oh papa Bondye, si m pa t gentan marye, m ta pito al nan prizon. E pou m ta fè tout fanm rete lwen mesye sa. Ou wè sa bebe, ou ta pral soufri anpil wi. Kisa k t ap fè sa? Paske m pa kwè m t ap chwazi w. Ban m van. Ou pa bezwen van ti cheri, ou gentan rive Lasalin. Oh! Ou vin nan katye sa lontan? Nan katye a m fèt wi ti cheri. Mwen t ap wè w. Ou konnen lè w anba chay moun pa ka wè w. Ou tande Dobosi? Si Dobosi. Pa fè sa Dodo. Se pou ou m fè tout sakrifis sa. Ki sakrifis sa? Pou fann boul sa l mande anpil kouraj wi. Tout sakrifis sa pou mwen Anita? M ap fè plis pou ou toujou Tata. Antouka Dobosi, ou bezwen fè kout pye kay papa m. Veux-tu marier avec moi Tata? De tout mon cœur chéri. Ebyen n al kay papa m. Papa m pral kontan wè w.